Ey Alpha, menm jan fanm nan bezwen tankou ti kòb, ti bras pou l fonksyone a, se konsa tou l bezwen bèl SMS pou l santi l alèz. Kisa m vle di w pa la? Yon fanm, ok w ap bay kòb, men l pa janm jwenn lanmou nan men w, li pa janm jwenn bèl ti SMS, tankou bèl ti pawòl k ap fè kè l kontan. Ou panse l p ap gen yon lòt nèg tankou ki pou ap jere sa pou li? Fanm nan renmen tande bèl bagay, li toujou bezwen pou montre l èske w renmen l vre, e li toujou renmen lè w ap konplimante l, li renmen bèl pawòl, menm jan l renmen ti brase tou, men fòk ou ba l bèl ti pawòl tou. Pa panse se kòb sèlman ki pral mache yon relasyon. Dyalòg, bèl ti pawòl, bèl SMS, li mache yon relasyon tou. E sa fè nan videyo sa m pral ba w 6 bèl SMS osinon mesaj damou kote ke w pral ekri mennaj ou an, ou pral fè fanm sa kontan dèske li te renmen avè w. Li p ap regrèt menm pou yon segond dèske li te fè alyans lan avè w. Sèl sa m ap di w Alpha, toujou rete konekte avèk chanèl sa pou w pa rate pyès videyo ke m gen pou m lage paske m gen pou m lage videyo kesyon, SMS damou, bagay pawòl damou, sa vle di tout sa ki gen rapò avèk lanmou, se sou chanèl sa w ap jwenn tout. Ebyen ann antre dirèkteman nan premye SMS la. Ekri mennaj ou an konsa, Bebe, mwen vle w, mwen apresye w, mwen renmen w, etc. Bebe, mwen ta swete chak lè m di w je t'aime pou l soti ak tout konfyans envyolab. Mwen ta swete m se moun ki ka toujou fè kè w bat fò, bebe. Je t'aime. Èske w nan tan pase mo la, konfyans envyolab? Sa se yon mo ki vrèman fò. Alò l bay SMS la yon sans ki pwòp e l fè SMS la gen yon pwisans ladan l. Lè w di konfyans envyolab, sa vle di yon konfyans ki pa ka vyole. Alpha, gade pou nou wè, m byen jere nou sèlman nan videyo m yo, m byen jere nou. Imajine w nan 4 dènye videyo m yo, m ba nou plis pase 20 SMS. Alò, sa se yon bon alpha ke nou jwenn ki kanpe anfas nou la. Pa neglije kite yon like sou travay la. Bon, sa se premye SMS la alpha, nou rete 5. Ann antre dirèkteman nan dezyèm bèl SMS pou ekri mennaj ou. Ekri l konsa. Il n'y a pas de mots parfaits qui puissent expliquer ce que je ressens pour vous, ce que nous partageons. Mais tout ce que je sais, c'est que je t'aime tellement. Waw shit! Gade yon bèl grenn SMS Alpha. Ou di fanm nan konsa an bon kreyòl, e pa gen mo pafè ki ka eksplike sa ke ou resanti pou li, sa ke w ap pataje avè l. Men sèl sa w konnen, ou renmen l anpil. Se sa w di fanm nan nan kalite SMS yo, se sa. Mesye, mwen renmen lè m ap eksplike nou SMS yo. Sa vle di, lè m ba w franse a la, m ba w kreyòl la, sa vle di poul ou nan men w tou lè de kote. Troisième SMS Alpha. Tu es mon monde, j'aime tout de toi et tu m'as donné l'amour que j'ai toujours voulu. Je vis pour toi. Je t'aime, mon cœur. Kisa w di fanm nan an bon kreyòl, jan ke m toujou ap di l? Ou di fanm nan konsa ke li se mond ou e ou renmen tout bagay ki nan li. E li menm, li ba w lanmou ke ou te toujou vle a. E w ap viv pou li, ou renmen l anpil, ti kè w. Po, po, po! Bon m di w, apa de la, ki kote w ap jwenn yon sipèb SMS konsa? Alò, fè sa m di w fè a, like travay la, pataje l bay plis moun, jan ke m bezwen l lan. Epi pou katriyèm SMS Alpha, ale avè l konsa, Mon amour, tu es tellement aimante et attentionnée, je veux te remercier d'être dans ma vie. C'est beau d'être ma femme. Je t'aime éternellement baby. Waw, SMS sa li fò, li pwisan, li efikas Alpha. Ekri mennaj ou li. Ou kounye a ou pral di pou m eksplike w li an bon kreyòl, men kisa l vle di. Ou di fanm nan konsa, li tèlman, li tèlman konn renmen, li tèlman gen atansyon lakay li, pou sa ou vle remèsye l paske li nan vi w, ou vle di l mèsi paske li nan vi w. Epi ou di l konsa, sa se yon bèl bagay dèske li se fanm ou. Epi ou di l konsa, je t'aime éternellement. Etènèlman, ou gentan konn kisa l vle di. Sa vle di ou renmen l etènèl. Sa vle di ou renmen l pou lavi, ou renmen l jiska lenfini. Se sa w vle di l lè w di l je t'aime éternellement. Alò kisa w pral tann pou di, oh, ou menm ou fò wi ti gason sa. Pou m ap like, m ap pataje l bay plis moun. Ebyen ann antre nan lòt SMS la Alpha. Ekri l konsa. Me réveiller à côté de toi, est ce que j'ai toujours voulu. Être proche de toi me donne la satisfaction d'envie de vivre. Je t'aime ma chérie. Ok, kòm SMS sa mwen li l rapid, sa ka rive ou pa pran sans li, ou pa wè ke l pwisan. Men kisa w vle di fanm nan an bon kreyòl? Ou di fanm nan konsa ke reveye bò kote l, se sa ke ou te toujou vle. Epi w di konsa, rete tou pre l, sa ba w satisfaksyon, li ba w pou anvi viv. E sa w di fanm nan nan kalite SMS sa. Alò mwen renmen eksplike nou SMS yo de A jiska Z pou ou menm pou pa bloke, pou pa di e Alpha banm SMS yo li pa eksplike m li menm al lage l nan kòlè fanm nan, li pa di m anyen. Non Alpha. Ebyen ann antre nan dènye SMS pou nou fini. Ekri mennaj ou an konsa Alpha. Bebe, sante mantal mwen amelyore lè mwen pase tan avèk ou. Ou se gerizon pou maladi mwen yo. Mwen vle w konnen ke mwen vle toujou gen w nan panse m. Mwen renmen w baby. Ou mèt kwè m. Ok, kisa w vle di fanm nan pa la? Bon sa se yon SMS ki vrèman, vrèman tou eksplike tèt li, paske li tou an kreyòl, men èske m ka fè yon ti brèf rezime sou li pou ou? Ban m fè yon ti rezime pou ou Alpha. Ou di fanm nan konsa ke sante mantal ou li amelyore lè ke w pase tout tan w avèk fanm sa, li se gerizon maladi w yo. Ou di l konsa ke ou vle l konnen ke ou vle toujou genyen l nan vi w, nan panse w. Bon, SMS la li tou eksplike tèt li, bon m te jis vle fè yon ti brèf rezime sou li. Bon, jan ke m te toujou di l, mennaj ou li pa sèlman tankou bezwen e tankou ti bras, ti sipriz pou l viv. Yo, w ap wè gen fanm nan, li gen mennaj li k ap ba l kòb se vre, men w ap toujou wè li gen yon lòt blòdè de kote k ap kase ti bra nan zòrèy li. Paske fanm nan renmen lè w ap ba l bèl pawòl. Fanm renmen bèl pawòl. Ankò yon fwa, fanm renmen bèl pawòl. Alò si ou menm ou pa bay fanm ou an bèl pawòl, m pa kwè se mwen ki pral fè l pou ou, e si m fè l pou ou, konnen li p ap pou ou vre paske se pou mwen m ap met may. Sa vle di, m ap fè bagay yo pou mwen. Sa vle di ou menm, sa devwa pa w, ou dwe ekri mennaj ou bèl SMS, di l bèl ti pawòl, toujou konplimante l, bagay sa yo, toujou mande l fè ti sòti. Yo, tout sa w panse ki fasil pou fè, fè l pou fanm nan e fè l ak fanm nan tou. Lè konsa frè m, lanmou an l ap difisil pou l kraze paske tout sa ou sipoze fè, ou fè yo, lè konsa fanm nan l ap rete vrèman solidè avè w. Jan ke m te di l lan, e silvouplè fè chanèl la rive 500 moun pou m te ka kòmanse pataje SMS kòman pou koutize fanm yo. Yon sèl fason ou ka fè m rive 500 abòne a pi fasil. Se lè w pataje l nan tout gwoup ke w gen WhatsApp, Facebook, e Telegram etc. Se lè w pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou yo vin abòne ak chanèl la. Epi lè konsa m ap ka vini avèk bèl SMS yo pou nou. Ebyen kòm se video sa m te kite pou ou, pa neglije kite yon like, kite yon kòmantè, kite yon grenn abòne si w poko fè sa.